Nou salye laprès pale, ekri ak televize ki reponn prezan nan konferans pou laprès la. Viv Ayiti, mouvman sosyal e politik, felisite Lakou dè Kont ki mete rapò sa deyò, ki pèmèt nou wè aklè ki kalite vòlè, ki kalite delenkan, ki kalite dechèpiyè ki gagote plis ke 4 milya 200 milyon dola. Youn nan premye bagay ki atire atansyon Viv Ayiti, se ke non Jovenel Mantè kòm prezidan peyi a site 69 fwa nan rapò a. Dezyèm bagay ki atire atansyon Viv Ayiti, se ke Jovenel Mantè sa, on sèl moun, gen 2 konpayi ki touche 2 kòb pou on sèl wout e jiskaprezan wout lan pa fini. E twazyèm bagay ki atire atansyon Viv Ayiti, se ke ti braslè woz yo, la n ap pale pou ekip gang PHTK yo, fè Leta ayisyen peye 90 dola ameriken linite. Sa vle di, lè yon malere k pa ka manje nan maten, k pa ka bwè kafe, epi l gen yon braslè woz ki koute 90 dola ameriken nan ponyèt li, li deja di sa l vle di an. E gen lòt moun konn wè gen 10, gen 15, gen menm 20 braslè. E l pa ka peye kay, l ap dòmi nan labou, alòske plizyè santèn e menm milye dola ameriken nan ponyèt li. Se pou n montre nan ki degre nèg sa yo mechan. E lòt bagay ki atire atansyon Viv Ayiti, yon seri de ti kalandriye, bagay yo mete sou biwo oubyen kòm bagay, kòm ajanda, koute 297 dola ameriken linite. Se pou n montre ke nèg yo rantre nan yon lajan, se pyafe y ap pyafe. Jodi a, nou vin konprann, prèske nèg yo gagote prè de 2,5 milyon dola nan achte Polaris, e jiskaprezan, kote n ap pale la, pèsonn moun pa wè moto sa yo, si yo monte, si yo desann. Kantite pil Land Cruiser tou nwa ki te achte, enben, pou kòtèj, jounen jodi a, pèsonn moun pa wè yo. Lè w resi wè machin sa yo, se nan lari yo ye avèk plak prive ladan yo. Jodi a, kesyon Viv Ayiti ap poze, èske la DGI pa santi l konsène, li oubyen l pa konplis nan bay aval pou nèg yo pran machin leta sa yo, enben, pou yo mete plak prive ladan l? Parapò avèk tout bagay sa yo, jodi a, Viv Ayiti vin konprann rezon k fè 72 depite te mete, enben, Lakou Siperyè dè Kont an akizasyon. Premye rezon nou konprann, se ke anpil ladan yo, se lajan Petwo Karibe ki nome yo palmantè anba a. Dezyèm rezon an, se ke menm nèg sa yo konnen, gon ansanm de kòb yo pran pou yon seri de pwojè pou yo fè nan komin lakay yo, nan sikonskripsyon lakay yo, yo pa fè l. Yo konnen Lakou dè Kont pral poze yo kesyon, kidonk yo di mizannakizasyon yo mete la pou Lakou dè Kont. Men lòt bagay ki atire atansyon nou, jodi an, lè yon prezidan de la Repiblik, non w site 69 fwa nan yon rapò kòm vòlè, jodi an, ou ta dwe demisyone alenstan menm. E n ap mande tou avèk la kominote entènasyonal, peyi ki di yo se zanmi peyi Dayiti yo, èske yo pa santi yo konsène oubyen yo konplis lè yo tande Jovenel Mantè ke Michel Malfini sèvi avè l kòm maryonèt pou vòlè prèske 4 milya 200 milyon dola? Pèsonn moun pa bezwen poze kesyon kot lajan an ye. Paske tout moun konnen lajan li nan men Olivier Malfini, li nan men Sandro Malfini, li nan men Michel Malfini, li nan men Sophia Saint-Rémy Malfini, li nan men Laurent Gagòt, e li nan men Jovenel Mantè, li nan men Stéphanie, li nan men Wilson Lalo, li nan men tout ekip gagotè sa yo. Jodi an, m kwè ke pèp ayisyen an, nou gen pou responsablite nou. Si n t ap dòmi, nou dwe reveye nou. Paske nan sitiyasyon grangou, mizè, chomaj, lavi chè ke n ye jodi an, e lè n vle leve kanpe pou n chache lajan Petro Caribe n, yo bay bandi zam pou asasinen nou. Jodi a m ap mande nou, èske n pa santi nou konsène? E m kwè ke al chache kòb sa a, se yon devwa patriyotik chak grenn Ayisyen genyen pou yo pran responsablite yo pou y al chache l. E sa k fè, jou k ap 8 jen an, nou vle pale de samdi k ap 8 jen an, tout pèp la dwe leve kanpe pou n fè sa k rele Petwo Bizango, Petwo Chanprèl, Petwo Makaya, ebyen pou n bat tenèb depi lavèy, ebyen pou n kòmanse fè apèl avèk espri zansèt nou yo pou n al chache kòb la nan dimanch k ap 9 jen an. Dimanch k ap 9 jen an, pa gen pakou Petyonvil, pa gen pakou ki pral lwen. Se yon pakou k ap fèt pou n ateri anndan Palè Nasyonal pou n al chache lajan nou. Jodi an, fò n mande avèk peyi ki di yo se zanmi peyi Dayiti yo. N ap mande espesyalman Core Gwoup la. Èske se yon kò gang li ye oubyen yon kò gwoup ke li ye? Si se yon kò gwoup, èske yo pa santi yo konsène nan sa k ap fèt la? Èske se ta lakay yo pou yon ti gwoup delenkan ta kole tèt yo pou yo ta vòlè plis ke 4 milya dola, èske yo t ap dakò pou yo rete nan tèt peyi a toujou? Jodi an, gon bann peyi ki di yo se zanmi peyi Dayiti, w ap gade pou wè Jovenel Mantè vòlè lajan Leta a, Li vòlè lajan Petro Caribe, li bay delenkan zam pou asasinen popilasyon an, li entwodui mèsenè nan peyi a, e jodi a non site 69 fwa nan vòlè lajan peyi a, epi tout moun kanpe y ap gade. E jodi a, nou fè apèl avèk pèp ayisyen an. Dimanch k ap 9 jen an, pou n pran responsablite nou, pou n al fè sa k rele lejitim defans, pou n mache avèk tou sa n genyen ki kapab kesyone nèg, pou n al pou yo remèt nou lajan. Kòmsi, pou yon ti gwoup moun ta antann yo, yo vòlè plis ke 4 milya 200 milyon dola, pèp nan grangou, li nan chomaj, li nan lavi chè, epi tout moun rete lakay yo kòmkwa ke Jean Jacques Dessalines se papa nèg sa yo, se yo ki gen benediksyon pou yo gagote lajan an, e nou menm, pitit Dessalines, nou se, Jean Jacques Dessalines se bòpè nou li ye. E sa k fè n ap di dimanch k ap vin la, nan kèlkeswa kwen w ye a, ou dwe mache avèk tout sa w genyen. Gen moun k ap di n ap fè sa k rele vyolans. E nèg yo fè vyolans sou nou deja. Paske lè w dakò vòlè lajan sa, ou fè vyolans sou nou. Lè w dakò bay bandi zam, ou fè vyolans sou nou. Lè w dakò retire 1000 goud sou chak anplwaye leta, sou chak polisye pou bay palmantè majorite pou yo vote premye minis pou ou, ou fè vyolans sou nou. E sa k fè nou menm, lavyolans rezoud pa lavyolans. E sa k fè kòb sa a, nou pa espere lajistis pral remèt nou li. Paske nòmalman, si n gade nou wè Jacques Dubois, fason l mouri nan Kafe Triyo, non delege depatmantal Nò a site, e ou wè Jovenel Mantè degaje l kou mèt Jan Jak, li antann li avèk lakou dapèl nan Nò, li mete delege a deyò, sa vle di nou pa ka espere gon jistis ki pral ba nou jistis nan lajan sa a. E w ap swiv ankò, Yolette Mengual, gon manda damne dèyè l, kòm rekonpans yo nome l direktè jeneral on ministè. Pou lajistis pa gen pouvwa pou kesyone l, sa vle di jodi an moun pa ka fè jistis sa konfyans. E sa fè dimanch k ap vin la, chak grenn moun dwe pran responsablite w ye, nan kèlkeswa kwen w ye a, nan kèlkeswa komin ou ye a, pou n al chache kòb la. E kòb la la wi. Paske kòb sa a, pa gen okenn mwayen yon nèg ka depanse 4 milya dola. Gade sa k pase la. On ti lapli tonbe, yè swa, Pòtoprens inonde. Nou se kapital ki pi sal nan mond lan. Nou se peyi ki pi pòv nan mond lan. Se lakay nou ki gen plis grangou jodi a. La Repiblik Dominikèn pare pou okipe n. Pèsonn moun pa teni kont de sa. Chak grenn Ayisyen, mwen m panse nou konsène de sa k pase la. Pa okipe nou de blan, enben, k ap sipòte delenkan. Pa okipe nou de sanzave k ap bay vagabon zam, enben, pou asasinen moun k ap revandike. E sa fè dimanch, tout moun dwe pran responsablite w pou.